Mèkredi 12 out 2020, bonswa tout moun, byenvini nan twazyèm sòti bilten an sou Amerik Info 7. N ap raple w Amerik Info 7 se yon ajans de près an liy ki la pou fòme w, enfòme w ak pote pou ou distraksyon. Byenvini nan bilten an pou jodi an. Anelson Bastien, yo konnen sou non Izo, youn nan manm enpòtan staff gang ame k ap dirije pa Lame 100 Jou, jwenn arestasyon l nan lannuit madi 11 out 2020 an nan Latranblè, nan zòn gang 400 Mawozo a. Yon lòt endividi idantifye sou non Dickensney Ron Jacabo Augusto Pacanto jwenn arestasyon l nan kad operasyon espesyal sa ki t ap mennen pa kèk inite delit nan PNH lan, ladan yo SWAT ak Brigad dentèvansyon bri. Nan yon nòt DG PNH la mete deyò, n ap pale la de Normil Rameau, li fè konnen entèvansyon sa reyalize nan kad mizanplas operasyon ki batize Terminator 1 ki detèmine pou mete tout bandi yo nan plas yo yon fason pou kapab kreye yon klima sekiritè nan peyi a. Nan kad entèvansyon sa, PNH la arive sezi yon pistolè kalib 38 ak 1260 dola ameriken. Lòt enfòmasyon, jodi mèkredi 12 out 2020 an, byen bonè nan maten, wout Boudon an te bloke, notamman nan kafou Miso Dèlma 60. Selon enfòmasyon ki rive jwenn nou nan Amerik Info 7, mouvman sa se ta travay yon gwoup anseyan nan zòn nan ki kontinye ap pwoteste kont aktivite lekòl la ki reprann nan. Yo fache kont desizyon sa ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl la pran. Pwotestatè yo lonje dwèt yo sou minis Pierre Josué Agénor Cadet ki selon yo pa onore pwomès li yo anvè anseyan yo pandan li mande yo pou yo reprann lakrè pou boukle ane akademik lan. Pou kapab degaje fistrasyon yo, pwotestatè yo boule kawotchou ak tire wòch nan tout kwen nan zòn nan yon fason pou te kapab paralize sikilasyon an. Nan yon nòt ministè defans mete deyò jodi mèkredi an, gouvènman an anonse deplwayman yon gwoup fòs ame nan Fon Parizyen, vil ki pa two lwen fwontyè avèk Repiblik Dominikèn. Nan kad aksyon gouvènman Repiblik Dayiti an pou rive ranfòse sekirite teritwa nasyonal e sou enstriksyon prezidan repiblik lan Jovenel Moïse, minis defans lan Jean Walnor Dorgneval òdone yon deplwaman yon gwoup fòs ame Dayiti, FADH, nan Fon Parizyen, selon sa nou li nan nòt la. Alò desizyon sa pran yon fason pou asire kontwòl pòs fwontalye Malpas, Jimani ak pou konbat aktivite ilegal yo atravè lak Azweyit tankou kontreband, trafik moun, trafik ògàn, trafik dwòg ak zam. Lòt enfòmasyon gen nan okazyon jounen entènasyonal jenès lan jodi mèkredi 12 out lan, Pati Fusion Socio Démocrate drese yon tablo sonb pou montre sitiyasyon jèn yo ann Ayiti. Responsab mouvman fanm sosyal demokrat yo, Emseline Azor, fè konnen 30 pousan jèn ayisyen yo pa enstwi, 1 pousan ladan yo gen yon lisans inivèsitè oubyen yon metriz. Li kontinye pou l di nan peyi Dayiti, jèn yo pa gen yon aksè fasil ak yon enstriksyon e majorite ladan yo p ap travay. Madam Azor presize 14 pousan jèn yo gen yon travay ak yon lajan akseptab, epi 53 pousan p ap travay, yon sitiyasyon ki parèt enkyetan. E se nan objektif sa a pou ede jèn yo pou yo gen plis chans pou yo jwenn yon travay, Fusion Socio Démocrate atravè konpozant jenès pote soutyen ba yo, selon Wichly Cassagnol, manm sekretarya jenès Fusion an. Plis pase yon karantèn jèn jwenn ane sa a yon sipò de pati a pou kontinye etid yo antanke bousye isit kou aletranje. Nan yon kominike ki fèt jodi mèkredi an, gen Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, ki fè konnen zak banditis sa yo akoz anpil moun mouri ak kèk zòn ki sou kontwòl bandi sa yo ki kreye yon nivo vyolans entolerab ant, alò, soti janvye pou rive jwen 2020, BINUH anrejistre plis pase 159 moun ki pèdi lavi yo. Biwo a mande otorite yo pou yo arete moun ki responsab zak banditis yo epi mete fen ak tout vyolans yo nan peyi a. BINUH raple gouvènman an enpòtans ki genyen pou yo bay polis nasyonal la ak Komisyon nasyonal dezameman an mwayen finansye ak lojistik pou yo byen ranpli misyon yo. Nou prale nan sa ki gen a wè ansanm avèk aktyalite entènasyonal. Lame dominikèn nan Jimani arive sezi 5 milyon sigarèt ki t ap soti nan peyi Dayiti. Alejandro Benitez Medina e Luis Alfredo Medina prezante kòm chofè 2 machin ki t ap transpòte machandiz yo jwenn arestasyon yo e kondwi yo nan pòs militè Rio Blanco. Nan yon kominike lame a pibliye, valè machandiz ki te abò 2 kamyon 5 pye imatrikile L3 97 742 ak AP 47 97 estime a plis pase 12 milyon peso. Aktyèlman, machandiz sa yo sou kontwòl ministè piblik ak direksyon jeneral dwàn yo. Vwala, sou nòt sa nou mete yon bout ansanm avèk twazyèm sòti bilten an pou jodi an. Mèsi ak ou menm ki toujou swiv Amerique Info 7. Mèsi pou fidelite w ansanm avèk atansyon ou. Pa bliye toujou swiv nou pou kapab enfòme. Kontinye swiv Amerique Info 7 sou tout platfòm nou yo. Envite zanmi w like, pataje, kòmante. Epi si w poko abòne ansanm avèk chanèl YouTube Amerique Info 7 lan, li enpòtan pou kapab fè sa. Babay tout moun, bon lannwit, n ap kwaze demen sandout pou katriyèm sòti bilten an.